M pap ka rive lakay non, Wi, a men la m gen youn tou wi, men nou prèske rive lakay. Ann ale monchè. Yo, Didi, twalèt la tèlman kenbe m, men li prèske monte nan tèt mwen. Li mi? Yo, gon raje devan men nou pral twalèt la. Talè bebe, m ap rele w talè, mwen gen moun sou tè a talè cheri. Oh, Didi, bagay sa t ap tiye m. E lè w pa t vle m vini an? Pa m nan gentan ban m wòkèt wi menn. M fon gwo pil wi menn. Zanmi, m fon bout la, m pa gon bebe 2 zan ka janbe. Vòlè sou tè m nan la mesye. Sa k gen sou tè m nan la mesye, gad yon tenten. Sa k gen? Ban mwen l nan men, pa ban mwen l nan tèt la. Sa pa twalèt n ap twalèt menn. Oh, kòman ta. Ebyen, e sa w menm. Ou vin a wòch, ou wè moun ap twalèt, ou vin a wòch, w ap vin bay moun presyon la ou menm. Oh, apa misye vle bat mwen sou tèt tè m nan ankò. Ou konn sa m pral fè pou nou, m pral boule twalèt nou. Men, bòs la, bòs la, talè, bòs la. Pou sa w al boule a menn? Tanpri bòs la, pa boule l. Ebyen, sa n ap fè, fè sa n ap fè a nou. M ap pran dlo grès, m ap pran yo. M ap annik pran m al lakay mwen avè l. M al a pa m nan. Bòs la, m pa wè kot sa w pral boule a tou non men. Ou gentan pran tout cheve. Hey baby kòman w ye? Bon baby epa depi yè map pede ekriw rele w m pa janm tande w. Se yon pye m gen la, pye a vire, m bay rale l men m bagay m pa ka met nan pye m, menm sandal m pa ka met nan pye m non cheri, m oblije nan men m kenbe l wi. Cheri, ou malad epi w pa di m sa. M pat vle pou w bay tèt ou pwoblèm cheri, sa k fè m pat di w sa wi. Ebyen ok, m pral fè yon transfè pou ou pou w ka al lopital pou pye an pa pi grav ok. Ebyen banm kouri met yon bagay nan pye m ka al pran l. Banm kouri fè sa. Ok. Sa, ou sonje tout bagay m di w nèt, tout sa pou derape machin, ou sonje tout bagay nèt. Of course! Ki premye bagay ou fè? Premye bagay m pran kle m men foure kle m start, aprè sa m retire kle m, machin mwen toujou start. Good job. Ki dezyèm bagay ou fè? Dezyèm bagay la, m pran senti m, m mare l an pye dwat epi m pase senti m. Perfect, bon bagay. Ki twazyèm bagay ou fè? Twazyèm bagay la, m peze ni fren ni gaz an menm tan pou m lage. Twazyèm bagay la poko janm sa. Twazyèm bagay la se mwen ki nan machin nan avè w m desann, m fè w pran telefòn ou pou rele moun lakay ou, pou moun lakay ou mete w an kontak avèk finèb, di yo konsa ti chofè pral pran lari, lari a pral cho, bò kay ti chofè pral gen vèy. E sa k twazyèm bagay la wi. E jèn gason m ye frè m, bagay la se men klo frè m. Sa sa vle di? Oh, apa vit la ap moute pou kò l, apa konta pa ka. Tout sa fè pati de twazyèm bagay la wi. E twazyèm bagay la k nan men w la wi. Yeah, mi amor. Yeah, chérie. Kòman te santi w menm? Ah, byen pase, nèt al kole. Antouka, cheri, so m ap tann ou demen, ok? M ap fèmen manman. M ap rele w. Yeah, chérie. Men Lesenyè va ba ou plis. Bay sa w gen. Ti Kepi, pa gon bagay nan men m non cheri. Konsa w ap pase dwat. Ah, prese m prese konsa wi menn. Pa gon bagay nan men m monchè. Men m pa gen, w a bwè dlo menn. Baz, m ba l ou. M ba l ou. Sa gen m prese wi menn. Ban m di w. Aba e frekan w ye, ou genlè pran m pou pòv parèy ou. Kòman sa menn? Aba e 5 goud ou pran w lage nan kwi a. E men, ou vo plis ke 5 goud? Kenbe m mwen, kenbe. A ba nou kòb sa. Kenbe, kenbe. Chita. Chita! Sa fè m fè nan lari sa la? Moun k ap mande nan lari yo, sa yo ye? Ah, pòv menn, moun k ap mande pou y al manje fritay menn. Sa fè m fè nan lari sa la, mesye? Trete pòv yo byen. Gade yon rans, mesye! Trete pòv yo byen. Trete pòv yo byen. Vin ranse avèk pòv yo la. Bann sou moun. Ok. Si Gaël ap vini a 4 è, mwen m ap vini a 7 è. Gaël ta sipoze ale a 6 è 40. Mwen konn sa m ap fè, m ap plis 45 minit, konsa. Jeff! Frè m. Gen la granmoun. Gen la zantray. Baz, pa gen akouchman men gen rèl. Ale la, sa w gen? Pa gen vant fè mal, gen doulè baz. Ou gen fanm ansent? Non baz, yow, on pwoblèm chimi baz k ap bat mwen la baz. Ki pwoblèm ou gen la? M pa janm ka konn sa H2O bay menm. Oh Didi ou sòt anpil Didi. Kòman menm? Ah mwen premye fòmil ou dwe konn lekòl Didi monchè. Sa e dlo li ye, sa e fòmil dlo wi Didi. H2O a wi. Sa e fòmil dlo wi Didi menn. M konprann Jeff. Ou tou ou konprann, e kou a n konprann nan. Bon m di w monchè m konprann Jeff monchè. Ou konprann? Wi baz. E si m kole w? Eseye ale pou wè monchè. H2O plis H2O plis SO4, sa l ye? Dlo, dlo, inondasyon Jeff monchè. Ah bon te konprann. Tanpèt, tanpèt, siklòn Matthew. Mal prepare. M vin achte. Sa w vle? Vann mwen yon bonm dlo silvouplè. Al pran. Mèsi. E pa la, e pa la, e pa la. La, la. La? La. Tout sa m fè kont mwen men, tout sa m fè pa bon men. M tankou moun ki pa gen fanmi men. Gade, gade mayo Ajantin m ap mete sou mwen men. Menm yon bon chemiz a kawo m pa ka mete. M konn sa m pral fè, m konn sa m pral fè. Yo, sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Yo pa gen pwazon? Pwazon? Wi, pwazon. Gen, men pa gen sa nan sachè yo non menn. Nenpòt sa w gen ou mèt ban mwen, mwen 10 dola pwazon menn, silvouplè. Bon sa nan sachè yo pi efikas menn, yo plis frape. Mèsi menn, m pral fin a tout bagay menn. Ey, apa w kite monnen an? Ou mèt kenbe monnen an. Lè m fin bwè pwazon an, m a vin chache monnen an. Non, ou mèt pale avè m, m ap tande m pa wè moun bò kote m nan non. Wi. Talè, talè, talè. Gon moun ap rele m la. Alo? Non, e pa ou menm. Wi. Non, m di e pa ou menm, sa son moun, sa son lòt moun sou lòt zòrèy la k rele m la. Sa e sou lòt zòrèy la m ap pale la. Wi. Frè m, sa k gen la? Nèg la, n poze, n ap swiv, ou konnen, n ap gad pwoblèm peyi a. Ki pwoblèm ou gen a madanm ou la? Pwendvi pa m, ou mande? Non, pwendvi pa m se non. Ou pa gen pou kite kay bay fanm, frè m. Non, e te lontan apre divòs fanm te konn benefisye kay zanmi m. Depi lè lajan ameriken ap moute, l pa janm desann nan pri materyo ap moute. Ou pa gen pou kite kay bay fanm zanmi m. Non, monchè, w pa ka ap achte kamyon sab 17500 goud, w ap peye kanntè gravye 7000 goud, ba fè 700 goud. Sak siman e 775 goud li ye zanmi m pou di m wap kite pyès kay bay fanm ou gate sanm menn. Kamyon wòch e 12500 goud wap peye l wap lwe fè plwa ou da 250 goud wi frè m. Non poto eten e 100 goud ou lwe si w lwe 12 e 1200 goud ou met deyò wi frè m. Bwa de pa 4 e 1000 goud li ye zanmi m pa repete mo kite kay bay fanm nan monchè w gate sanm. Non le non pou pi piti ou wè frèm ou konn ouvri yon santye a 12 nèg ou imajine yon santye a 12 nèg chak nèg a yon manje 30 dola ou konn konbyen kòb ki depanse 360 dola t met deyò frèm e chak fwa ou gon drink 50 goud frèm 600 goud gentan pran lari ki vle di ou paka dim ou fin redi fon grenn pyès kay pou di non monchè kòm e pwendvi pam ou mandem on fanm if you santi ou gen gwo san you can't go on fanm if you santi ou twò jalou you can't go because mwen menm non ou paka betize avèm konsa yeah. Non monchè, bagay yo pa konsa ankò monchè. Bon la, if you, if you, sa, sa e bagay ki gade w, sa e ou menm. Non m konprann ou, m understand ou, m understand ou, m understand ou. E 2 fwa m fè makèt nan kay la la tande, mwen pa kòb nan pòch mwen tande. Bebe, dat map fè makèt, si w fè makèt 2 fwa swa, ou gen rezon, pase depi lè m zanmi avè Papi G, toutan se mande m prete kòb. Li mande w prete kòb epi sa e zanmi w li ye, wap kite l met prete, sa zanmi w li ye? Dènye fwa m fè makèt. Kiyès sa? Papi G, al kache pou Poukisa m al kache la? Al kache pou tèt prete kòb la pou li mande m. Fò m gen 100 000 peso nan men m. Baz pa m. Ou konnen depi w gen pwoblèm ou tcheke m. Ti gwòg k ap bwè. Ti gwòg k ap bwè wi. Madanm pa la. Non, madanm mwen pa la. Madanm mwen al fè mache. Pa gen lòt moun la? Non monchè, sèl mwen k la. Jeff w anraje. Sa w genyen? Jeff apa w ap gate medam yo la menm Jeff? Kòman m ap gate medam yo? Dezè mesye. Jeff, m annik mennen w nan baz ou ki t ap depanse. Mwen menm m pa gen kòb pou m depanse, w ap fè m parèt lèd devan medam yo Jeff. Kòman? Hein? Mwen fò m annik souse tete w ki t ap depanse Jeff. Hein? Ou pa jwenn souse tete lakay ou kounye a epi w ap peye souse tete. Yon nan la banm vant fè mal wi. Ou konn ap manje yon bagay wap kontwole. Tann, tann. Mwen menm m konn ki valè map manje avan yo sonje sa w te fè nan sòs pwa a. Sa pou di m. Ou gon gwo gode sòs pwa mwen menm m tal manje diri m nan blanch. E wè? Wè? Wè sa m te di w la? Lè wap di m sa m te. Wè sa m te di w la? Yes. E ou t zanmi misye, misye pa zanmi m non. Wè sa m te di w la? Yon sèvis li te vin rann mwen la, m wè l gentan kòkòday yo. Reponn, reponn mwen e pa m pral pran apèl misye a. Reponn, yon ti poul moun pa ka manje dimanch lan? Men. On ti boul moun pa ka manje dimanch lan? Men wè, Papi G. Men l ap rele m. Moun pa ka manje on ti boul dimanch lan? E ou k te zanmi l mwen menm? E ou k ta foure kò l sou mwen? Kibò? E ou k ta foure kò l sou mwen? E ou k ta foure kò l sou mwen? Ou ba yon nèg vin ranje m mwen. Ou kwè e pou sou moun ou? E pou sou moun ou? E pou sou moun ou ki fè w vin la? Papi G. Mesye! Apa n fèmen baryè a. Sa telefòn ou gen ou menm? Y ap pede rele w, pede rele w, pa ka jwenn nou. Tèt mi an m pase m vin la, m ap pede rele nou m pa ka jwenn nou. Se kon echèl mwen m desann. Oh! Gade yon motherfucker! Pa wè avè w menm non. Oh! Sa k ap fèt menn? Oh, fuck. A ki la, ki la frè? M tcheke m bonè. Oh, oh! Sa ki la frè m, sa ki la? Ala, mwen pral fè yon ti bagay la. Oh, w ap fè yon ti manje la? Spaghetti w pral fè la? En en, on pen anba. Papi G, ou sove bagay m te di w k ap bon pou dyòl ou a, gwo medo gen yo pou vann, men pa pil pa pakèt, men, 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 men. W ap anlè a m ap anba. Menm lè misye ta parèt la, l ap pale, pa nan bouch li l ap pale. M ap, m ap, m ap di, m ap di m pou kò m. Bò, bò pye, bò, ban m bò pye, ban m bò pye, ban m bò, ban m ti bouda. Ban m bò, ban m ti bouda. Ban m bouda, ban m bouda. Èske w bon? M bon. Ok. E pa nou tout nou keyi tout zaboka yo. Mwen pa t konn si m t ap chache w. Kouche la, la m pral kouche. Mwen menm pou kò m, e sou mwen w gen fòs la, anben tout nan bourik gen fòs sou mwen menm, men e pa piti k anlè a. Lè w ap fè lanmou, ki jan de jemisman ou genyen? N ap dòmi? Plaza, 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 plaza. Sèl, sèl manman prepare. Woy, mete kò pou legliz la. Oh, men konpa, men konpa. Yeah. Di yo sa. Ou pa ka di yo sa tou? Di yo sa tou?